Beni nou. Konbyen moun ki kontan aswè a paske l la? Tout glwa pou Bondye, se sèlman nan prezans Bondye nou kab santi ke nou alèz konsa. Ou pa bezwen enkyete w, pa gade lè, pa teni kont de repetisyon k ap genyen yo. Si nou pran 5 minit, nou va pran 5 minit. Amen, Prezidan. E tousuit, m envite w kanpe pou respè pawòl Bondye a. Liv 1 Timote chapit 4 vèsè 12, yon grenn vèsè. 1 Timote chapit 4 vèsè 12. Pawòl la li nan non Papa, Pitit la, Sentespri a. Amèn. Glwa a Dye. Pa kite pèsòn pase w nan betiz paske ou twò jèn. Men, se pou w tounen yon egzanp pou moun ki kwè yo, nan jan ou pale, nan jan ou renmen tèt ou, nan jan ou gen renmen, nan jan ou gen konfyans, nan jan w ap mennen yon lavi ki dakò ak volonte Bondye. Pawòl Bondye la. Mèsi. Tèks ke nou sot li a. Li di, Fè zafè w byen pou pèsòn pa pase w nan betiz. Fè zafè w byen pou pèsòn pa pase w nan betiz. Alò, aswè a, kèlke konsèy ke nou pral pataje sitou avèk legliz lan, a 60 pousan li an rapò avèk JPC ki depi yon sèten tan ki t ap dòmi e ke aswè a, glwa a Jezi, yo pran detèminasyon pou yo reveye, pou yo ka reprann aktivite yo te konn fè deja. Nou di Bondye mèsi pou sa, piske nou wè deja kòmansman an li pase an byen. Donk, nou si e sèten ke Bondye li p ap janm kòmanse pou li pa fini, e se si e sèten l ap fini kanmenm sa l kòmanse a. Alò, pawòl sa se apot Pòl ki t ap pale avèk Timote. Nou konnen ke Timote se te bwa dwat apot Pòl, se te yon jèn gason ki t ap lite nan levanjil. Donk, apot Pòl di l, Piga kite pèsòn pase l nan betiz, piga kite pèsòn minimize l paske li twò jèn. Se pou l kenbe tèt li, se pou l mennen yon lavi ki dakò ak volonte Bondye, konsa pèsòn p ap jwenn aksè pou kritike l, pèsòn p ap jwenn aksè pou pase l nan betiz. Nou menm tou, de nos jours, JPC. Si nou fè zafè nou byen, si nou mache sou liy dwat lan, pa gen pèsòn ki ka kritike nou, pa gen pèsòn ki ka pale mal de nou. Byenke sosyete ke n ap viv lan, menm si ou fè byen, moun pale de ou, menm si ou fè mal, moun pale de ou. Donk, sètadi ke sosyete a vin mete w nan yon dilèm, ou prèske pa konnen kisa pou ou fè. Men il suffit ke ou menm ou pwòp, il suffit ke ou menm ou an rapò, il suffit ke ou menm konsyans ou pa repwoche w, menm si moun ta di sesi, sela, men il suffit ke ou menm sa ke ou konnen ap di a, li pa reflete sou ou, li pa rive sou ou, paske lavi w ap mennen an se ou menm ki konnen l. Nou chak gen yon nanm a sove, nou chak ki la nou gen yon lanfè a epanye, nou gen yon paradi a ganye. Donk, menm si y ap pale de ou mal nan sosyete a, si w ap fè zafè w ki byen, w ap gen kouraj pou mache, w ap gen kouraj pou toujou demere nan tout sa ke w te konn ap fè. Men si sa ke y ap di yo, ce sont des choses ki verifyab, si sa ke y ap di yo, yo reflete sou ou, ou bezwen pou korije. Ou bezwen, jan yo di a, chanje fizi ou zepòl pou ka sispann fè yo pale de ou. Paske yon jèn gason, yon jèn fi ki legliz, ou pa yon star, ou pa Cristiano Ronaldo, si gen moun ki la ki renmen foutbòl, ou pa Lionel Messi, ou ou pa prezidan Luis Abinader, ou pa Joe Biden. Donk, sa vle di ou gon limit. Sa vle di fòk ou travay aske non w sispann site nan sosyete a. Fòk ou travay pou w pa jwenn yon rekonpans terès, pou w pa jwenn, kòmsi m te ka di, yon felisitasyon terès, men travay pou jwenn yon felisitasyon selès. Paske, le pli souvan, sa ke moun ap di sou tè a, pafwa yo konn reyèl. Men si ou aksepte leve pa pi byen, si ou aksepte pran yon lòt dimansyon, ou aksepte konnen une fois que ou legliz, gen kote ki pa pou ou. Lè w legliz, gen kote ke ou pa ka ale, paske ou te deja renonse. Depi le menm jou ou te aksepte plonje dans les eaux du baptême, gen anpil bagay ou te deja renonse avèk yo. Si ou te deja renonse avèk yo, donk sa vle di ou bezwen fè yon maksimòm defò, une fois que lè w plonje dans les eaux du baptême, ou lave dans le sang de Jésus qui te vèse sur la croix, et lorsque ou leve, ou resisite avèk Kris, mentnan si sa ou te konn ap fè oparavan yo, ou toujou ladan yo, sèke ou poko la, ou poko lave, ou gen travay pou ou fè. Nan fason sa, moun ap toujou pase w nan betiz. Nan fason sa, si w se yon jèn fi, bò katye lakay ou pap ka gade jèn gason nan je, paske tout moun fin konnen w. E ou pral rive nan yon pozisyon, gen bagay ou bezwen fè nan katye bò lakay ou, li pa posib, paske pa gen moun k ap machande w. Ou pral rive nan yon pozisyon, ou pral egzile tèt ou lwen, lòske ou ta vle reyalize yon bagay se yon bagay serye. Paske tout moun nan katye a fin konnen w. Donk, lòske ou menm ki se yon jèn fi, pa sèlman yon jèn fi, yon jèn gason tou, tout moun nan katye a fin konnen l. Mentnan gen bagay ou pral bezwen fè nan katye a, li pa posib, paske yo gentan konnen w, yo konn kiyès ou ye. Men si sa ou ta fè yo, se son de bagay ki t ap edifye nanm moun, donk ou t ap gen respè nan katye a. Kisa sa vle di aswè a? Nou menm, antanke jèn fi, jèn gason, paske aswè a nou deside pou nou reveye, une fois que nou deside pou nou reveye, ebyen aswè a tou n ap di w sispann fè moun bò lakay ou gade w mal, sispann fè sosyete a konprann ou mal pa rapò avèk aksyon ke w ap mennen. Paske gen de bagay ou fin fè, menm moun, kòmsi m te ka di motè bagay lan, se li menm ankò ki pral avili w. Donk, ou pral wè ou menm, ou pa ka fè evanjelizasyon a Jerizalèm. Poukisa? Se paske gen de fason lavi w ye, li pa posib pou kanpe devan yon moun pou di l Jezi ap retounen. Gen de aksyon ke w ap mennen, li pa posib pou kanpe devan yon moun pou di l ke Jezi ap retounen. Paske ou menm ki deja gen verite a, ou pa yon egzanp pou li. Si ou menm ki gen verite a, ou pa yon egzanp pou li, mentnan ou pa ka kanpe devan yon moun konsa pou di l ke Jezi ap retounen. Bondye fè nou pwomès, paske le pli souvan yo ka konprann jèn legliz lan mal, surtout sur le plan spirituel. Yo ka konprann nou mal paske le pli souvan lòske yo ap pale de jèn yo toujou pretann dir ke anpil jèn legliz se fònikasyon, se fè tout sa ki pa bon. E gen anpil legliz, sitou koutim nou menm lè Ayisyen, gen anpil legliz ki pa bay jèn fi, jèn gason valè, paske yo toujou pretann ke e une fwa ke se jèn ke yo ye, yo nan tout sa k pa bon, yo nan tout aktivite ki sal deyò a. Pourvu ke yo pa ka rantre nan konsekrasyon avèk Bondye. Men, aswè a, Bondye di w konsa ke si w fè zafè w byen, non sèlman l ap vide Lespri l sou pastè legliz la, non sèlman l ap vide Lespri l sou dyak legliz yo, non sèlman l ap vide Lespri l sou dòm legliz yo, sou dam misyonè legliz yo, men ou menm tou antanke jèn fi, jèn gason k ap travay nan legliz la, l ap vide Lespri sou ou, l ap vide Lespri l sou ou. Paske nan liv pwofèt Joèl, chapitre 2, vèsè 28. Men kisa li di? Li di, Apre sa, m ap vide Lespri mwen sou tout moun. Pitit gason ak pitit fi nou yo va bay mesaj m ap ba yo, granmoun nou yo va fè rèv, jenn moun nou yo va gen vizyon. Donk, sa vle di, si w mete w nan pozisyon pou Bondye sèvi avè w, si w mete w nan pozisyon pou Lesentespri demere anndan w, Bondye ap vide Lespri sou ou, ap vide Lespri l sou ou. Ou pral wè se ou menm ki pral pwofetize, se ou menm ki pral pote mesaj, se ou menm k ap devni evanjelis, se ou menm k ap devni dyak, se ou menm k ap devni pastè. Men gon sèl bagay pou fè, se pou kenbe tèt ou, se pou fè zafè w byen pou moun pa pase w nan betiz. Se pou fè zafè w byen. Lòske anndan asanble menm w ap desèvi a, yo ta vle ba ou yon chaj, pou pa gen murmure, pou pa gen moun k ap pale agoch adwat. Donk, y ap konnen ou menm ou se yon tip k ap fè efò nan levanjil. Anndan legliz la, antanke jèn, nou gen responsablite pou nou travay. E avanyè, nan yon semèn priyè ki gen la, mwen santi sa se yon gwo wont ke li ye. Paske pandan semèn priyè lan, se mwen menm avèk madan pastè ki te ap dirije, epi gon jou mwen vini ta, madan pastè pa kapab, se pastè ki vin dirije, e pastè tou di li pa konn chante, li pa jwenn moun ki pou dirije. Kote jèn fi legliz la? Kote jèn gason legliz la ye? Sa vle di nou p ap travay. E si Jezi di fòk nou travay, paske nan Matye 28, lè l fin enstwi disip li yo, l voye yo ale, li di yo se pou y al fè disip ou, se pou y al fè disip ou li. Si ou menm nan peyi ke ou ye a, pa egzanp, n ap viv yon moman difisil, ou pa ka al fè evanjelizasyon, ou pa ka al fè misyon, men gen travay ke ou ka fè. Ou ka chante yon kantik, tout moun beni. Ou ka vin la, ou kenbe mikwo a, ou fè yon bout adorasyon, tout moun beni. Ou ka vin la, ou kenbe mikwo a, ou fè yon bout louwanj, tout moun beni. Ou ka vin la, ou kenbe mikwo a, nan 5, 6 minit mesaj de la parole de Dieu, tout moun beni. Men pou fè sa, fòk ou mete w nan pozisyon pou Bondye ka sèvi avè w. Paske se jèn nou ye. Sa pa vle di jèn nan se w vin lib. Sa pa vle di jèn nan se kale kò nou, pran plezi nou jan ke nou vle. Paske, yn fwa ke w pran detèminasyon antre anndan legliz, ou gon bagay ke w bezwen. Yn fwa ke ou la, donk sa vle di Bondye pa rele w initil anndan legliz la. Bondye rele w pou vin travay. Bondye rele w pou vin mete men pou travay lan ka avanse. Paske pawòl la di travay la anpil, men manke ouvriye. Jodi an, frè Duvernay byen di nou. Li di nou ke nou se pilye legliz la. Nou se motè legliz la. Paske pastè pale. Frè Charles, menm si se yon jèn gason, m pa pwononse la bon, li prale. Frè Simon, jèn gason, li prale. Anpil lòt moun, madan pastè Tele, yo prale. Men kiyès k ap ranplase yo? Se ou menm k ap vin ranplase yo. Alò, pou w vin ranplase yo, ou dwe yon tip ki te deja montre ke ou ka fè tèl bagay. Si Moyiz pa t gen yon dezyèm Jozye, nou te ka di yon dezyèm Moyiz avè l, nan kisa pèp Izrayèl t ap tonbe apre lanmò Moyiz? E menm jan m te ka di sa tou, si nou pa fè travay nou byen anndan legliz la, si frè Santo pa la pou dirije yon sèvis, si madan Pas pa la pou dirije yon sèvis, si dyak Simon pa la pou pote mesaj, si frè Duvernay pa la pou pote mesaj, èske legliz la dwe fèmen? Non, legliz la pa dwe fèmen. Donk sa vle di nou menm ki se jèn jodi a, nou gen tan devan nou pou travay legliz la. Nou gen tan devan nou paske nou pa ankò angaje tèt nou. Men jan frè a sot di, pwofite tan pandan nou jwenn tan. Tan pou nou li trè presye. Mwen ankouraje nou aswè a, pwofite tan pandan nou jwenn tan. Ke Bondye beni nou.